L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Ba Lakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Ba Lakay. Lekòl pa, lekòl fondamantal la, 27 an. E Konbyen tan, konbyen w ogmante l ou menm? Non, m pa monte l, m pa monte l. Ekoute. Konbyen w ogmante l? Non, non, je n'augmente pas. Mwen pa monte l, mwen pa monte lekòl. Mwen pa monte lekòl la. Ou pa monte lavi chè a ou menm? Non, mwen pa monte l. Non, m pa monte l, se yon grenn lojik. Se yon grenn lojik. Ekoute, moi je suis enseignant. Ou pa gen prèv pou pwouve ke w pa monte l la. Non, men si Non lekòl la n bezwen, depi non lekòl la. Lekòl fondamantal Lawonn, Taba. Lawonn. Non, non, c'est parce que le problème, à l'intérieur des sociétés organisées, ce ne sont pas les diseurs d'inutiles paroles qui font la règle. C'est la bonne pensée, c'est la pensée positive, n'est-ce pas? Donk, evidaman, se pa byen d'ogmante lekòl, paske lekòl se yon sèvis piblik. Se yon sèvis piblik, se Leta ki pou reyòganize espas la. Ou vin pou kont paran yo? Non, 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 non. Lide qu'il faut comprendre, se ke lè gon pwoblèm anndan sosyete, se pa de nati Sa vle di paran k ap peye tout bagay ki monte yo? Ki rezoud li. Non. Se Leta ki pou nan kapasite regalyèn li, ki pou pran pwoblèm nan, ki pou poze l, e ki pou pote solisyon ladan l. Men kiyès ki Leta menm? Leta se nou tout. Bon, kote k barak Leta? Non, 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 Leta pa nou tout konsa. Ki pozisyon pa rapò a sa? Voici ma position. Voici ma position. Nous sommes dans la démarche que nous recherchons maintenant, la démarche, c'est pou, klèman, pou montre ke ministè Edikasyon Nasyonal, pou l pran pwoblèm sa a kè, pou l pa kite se konfwontasyon ki anndan sosyete yo, nan sosyete a, pou rezoud pwoblèm frè eskolè yo. Paske, ann anvizaje nou, nan debi ane a, 100 dola, ou peye yon pwofesè 2000 dola, li te 100 dola ameriken. Kounye a, lè w toujou peye l 2000 dola, alò, e 100 dola ameriken li ye kounye a. Se pouvwa dacha anseyan ki diminye de 50 pousan. Fò n konprann sa wi. Donk ki fè ke lekòl la vin nan yon sitiyasyon, li pa ka monte l paske paran an pa ka peye, tandi ke pwofesè a li menm fò l al lekòl, fò l manje, fò l peye kay, kou lavi a ogmante sou li. Se sa m bezwen konprann. Mwen mande pou ke Leta, alò, le chef de l'État, le gouvernement, adrese pwoblèm nan avèk plis de serenite, plis de kalm. Se pa konsa yo rezoud pwoblèm de sosyete kote gen konfwontasyon dirèk ant direktè lekòl. Paske direktè lekòl la, se pa mechan l mechan non, men se paske Leta pa pran responsablite regalyèn li. Non, non, men m pa monte l. Se pa egare. Non. C'est parce que nous sommes en train de monter l'ordre des enseignants haïtiens, se yon òd ke li ye ki pou poze pwoblèm nan de fason syantifik. Parce que quand vous faites du bruit, ça ne porte pas des éléments de solution. Sa pa pote solisyon. Sa pa pote solisyon. Eh ben non, sa ki enpòtan. Avoka nou yo pa anndan. Avoka nou yo pa anndan. Tann avoka nou yo. Non, tann avoka nou yo avan nou reyaji. Wou, Duckens, Xavier. Toujou fè evazyon. Fò reyaji, se salè pwofesè. Duckens koupe wi. Donk, pwoblèm sa pa pwoblèm poze avèk. Xavier wè di. Je suis là pour faire sauter les Ce coup d'éclairage. Se pa pou m di m pou anseyan, se yon kou d'éclairage. Responsab lan, ou pa ba nou non non. Jean-Jacques. Ou pa nou tèt. Jean-Jacques. M pa ka konn m pa konn poukisa w vin la. Men je dis que lekòl se yon bon bagay. Si w pa al lekòl, ou pa pral byen ke moun al lekòl yo fè plis mal ankò pase moun ki al lekòl yo. Moun ki al lekòl yo fè peyi a ankò plis mal ke moun ki pa al lekòl yo. Men sepandan, lekòl se yon enstitisyon repiblikèn ke nou dwe tout moun apresye. Dayè m avoka, m sosyològ, ki te lekòl ki fè m sa? Mais cependant, l'État doit prendre ses responsabilités, surtout pour les gens les plus démunis, les gens qui ne peuvent pas payer. Chak ane, lekòl pa ka ap monte vrèman. Se pa yon bagay moulen ou ye, pa diri, pa pwa. Se lenstriksyon. Dayè, nou konprann ke pwofesè lekòl yo tou, pafwa lekòl la monte, yo pa menm peye pwofesè yo tou. Yo kite a menm 3 gouden yo ba yo a. Men sepandan, y ap monte chak jou, chak jou lekòl ap monte. Kote moun yo jwenn lajan? Dayè, nou gen yon Leta ki pa regle anyen pou pèsòn. Se yon Leta pòdyab, l ap dòmi, bon, li nan dòmi, kòm tout moun nan dòmi nan peyi a tou, yo aksepte yon Leta. Li wonfle menm, li wonfle. Piske Leta ap dòmi, tout ap dòmi tou, nou kite l fè sa l vle. Si lekòl nan eta m wè peyi sa ye a, dayè lè w pase devan la, ou ta di pa gen lekòl, ou pa ka vin nan mize a, fò w leve pye w pou touse kanson pou w antre isi a. Sa k gen devan yo se malabou, fatra. Sa vle di ke pa gen Leta. Nan yon peyi kote pa gen Leta, lekòl la vin prèske pa itil. Sepandan, si efektivman w ap montre lekòl la, se pou moutre m tou. Dayè, antre nou sa se di. Anpil nan nou la se gwo avoka, gwo sesi, gwo sela. Pwofesè k prepare nou an, k ap fè eleman 1 an, sa n depanse pou n met gaz nan machin nou an, yo pa peye li pa mwa. Yo pa menm ba l mwayen pou l mete yon bon rad pou l al fè kou a. E a menm 3 gouden 25 kòb la, yo pa okipe l. Se sèl peyi m wè yo pa okipe pwofesè lekòl, se pwofesè yo k fè nou. Anvan lekòl yo moute, anvan lekòl monte pou yo fè elèv yo peye plis lajan, li ta plis bon pou yo moute lajan pwofesè yo. Li ta plis bon pou yo mete ankadreman nan lekòl la, pou yo mete kantin nan lekòl la, pou yo mete estrikti nan lekòl la, pou lekòl la ka jwenn mwayen pwofesè sa a. Li ka prete lajan tou pou l fè kay tou, pou l ka peye yon kote pou l dòmi tou. Yo pa mete pwofesè a sa pou y ap moute lekòl. Moi, je suis contre. Sepandan, si gen yon lwa ki di yo pa gen dwa moute lekòl la, moun ki moute l la, li komèt yon enfraksyon. E pou l vin isi a. Isi a, yo pa vin la pou fè antant, yo rele enfraksyon. Depi w vin la, se enfraksyon w fè. Pou al nan prizon pou fè, si w fè dezòd. Paske pa kote moun vin fè antant, ou bezwen fè antant, se lòt kote nou fè antant. Lè w bezwen fè antant, nou va chita ansanm, nou fè antant. Men kan on est venu ici, se lè w komèt yn enfraksyon. E si vous commettez une infraction, se pou peye l. Kèlkeswa sa w te ye, bèl kostim, bèl rad, pa bezwen konn sa w ye, pa bezwen konn non w. Ayiti gon pwoblèm, paske mesye a rele mesye Jekwa, li ka fè tout bagay, li pa gen dwa al nan prizon. Mwen menm m rele Ti Jozèf, epi yo mete m nan prizon. Kòman fè met Ti Jozèf yo pa ka met Jekwa? Epi yo mete nou tout menm kote, si nou fè betiz. Mwen menm, je suis contre pou lekòl ap monte chak jou nan do malere ap malere. Dayè pa janm gen lekòl. Poukisa? Èske y ap monte lekòl la, se paske y ap ban nou plis liv, plis ankadreman, plis bon pwofesè, voye n al fè staj? Voye vann liv la. Yo pa fè anyen. Byen tou, se menm Leta a tou, yo ta voye, yo te sipoze rele Leta a la tou, wi. E Leta a ki pèmèt yo fè sa y ap fè a. Alò, m ta swete mwen menm, yo chita avèk pwofesè yo, ak direktè yo, pou yo twouve yon tèren dantant, pou konprann ke lekòl pa ka fèt konsa ankò. Nou sòm an 2019, nou pa ka fè lekòl menm jan lè m te lekòl an 1960, 1950 yo. Fò yo mete bagay yon lòt jan, le temps va évoluer. Donk, pwofesè, direktè lekòl chita ansanm, si y ap monte lekòl la, y ap monte lajan pwofesè yo, y ap mete estrikti nan lekòl la, y ap mete kote pou timoun yo chita pi byen. Paske gen de lekòl w ale ladan l, menm kote timoun yo pa pou chita. Epi w ap mande monte, monte la, monte la. Sitou lekòl pè yo. Lekòl pè, lekòl mè. Mwen menm m te pase lekòl pè tou, m te Kanado. Yo pa ka moute lekòl sa yo, Leta ba yo kòb. Yo pa ka moute yo. Yo pa ka moute yo. Yo pa ka moute yo. Pou kisa? Si w moute lekòl la, se di w di m retire moun nan lekòl la, demen gen pou mwen ka vin lave machin ou. Pou l al boule kawotchou. Pou l al boule kawotchou. Pou l ka vin tounen Anèl. Si n te mete Anèl lekòl, jodi a e pa sa l ta ye. Se pou, e paske sosyete a pa t pran Anèl mete l lekòl, ankadre l ki fè l tounen yon dyab nan kò nou, nou pa ka pase Matisan. Yo pral kreye plizyè Anèl nan peyi a. Nou pa ka pase Matisan, nou pa ka pase okenn kote paske Leta a kreye se vakabon la. Ale, ale voir du côté de Delma, anba pon Mateli a, gwo bagay li depanse yon bann, bann kòb pou granmesi a. Ou pral wè yon bann timoun la, ou di yo twal sal ap siye machin. Epi Leta a pase l wè yo, Leta pa di anyen. Yo pa ka al lekòl, yo pa ka, ki wòl Leta? Alò demen maten timoun sa yo pral vini pou yo tiye moun, alò w ap dakò? Èske pou ou gen de moun ki fè konprann kòmsi se yon pèsekisyon y ap bay avèk edikasyon nan peyi a? Kòman ou wè sa? Bon, e konsa la, depi ou malad yo di w gen pèsekisyon. Ou pa depi ou malad yo di w se dyab k ap manje w. An e kòmsi ou pa pou malad. Epoutan, ou malad ou ta sipoze al kay doktè. Ou ta sipoze al lopital. Dayè kounye a si w al lopital jeneral fò yo voye yon manda ba ou pa gen dwa al kote konsa. Kote sa yo pa resevwa moun malad. Se moun ki vin pran maladi yo resevwa. Si w malad se pou ret lakay ou pou w mouri. Paske pa gen anyen, pa gen ankadreman, pa gen anyen, anyen, anyen ditou. Se te peyi vid kòm levan. Se paske nou menm tou, nou se yon bann iresponsab, nou aksepte, nou tolere l. Le jou ou nou pa dakò ak sa, le jou ou les Haïtiens se mettent debout pou di nou an verite, p ap janm gen yon Leta k ap pèmèt fè bagay konsa ankò. Le jou ou Ayisyen aksepte se moun, Leta p ap ka fè sa l vle avè nou ankò. Kel le komisè, kel le jij, kel le pastè, kel mèt sekou, kel avoka, nou p ap ka fè sa n vle. Menm nou menm avoka, nou pou bokou tou. Si nou te antann nou vrèman, yo pa ta ka fè sa. Nou reprezante yon fòs pou lèzavoka. Se paske nou refize de nous entendre, chak moun ap defann ti pen kotidyen yo, epi bagay la fè sa m fè pou sa. M gen yon bèl machin, m gen yon bèl kay, m ap manje mwen menm. Vwala le pwoblèm. Se moun k al lekòl yo tou nou menm k al lekòl yo, ki kad yo, ki pa pran an men le reyèl dè fè. Nou aksepte betiz yo, nou kole kò yo ban nou ti pòs konsiltan, epi vwala. Alò m swete ke efektivman yo ka jwenn yon antant avèk lekòl la. Nou fèk kare, n ap goumen a dosye sa jiskobou. Je suis Maître Flécourt Nelson. Paske m vin la maten an pou. Dosye fèm kolè sa, n ap goumen jiskobou. Mwen menm se m la pou m respekte lalwa. Donk si moun nan mande yon repò e l jistifye l pa yon kesyon de sekirite, bon mwen menm m pa ka fè otreman. Paske tout moun konnen ki sa k pase yè nan zòn Vilaj de Dye an. M pa ka di moun nan, kèlkeswa lè ka de figi, fòk li pa pè, fòk li brave ensekirite an, fòk li vini. E se sa m te eseye diskite avèk avoka lòt pati an. E yo eseye konprann. Donk, pa bliye ke nou, jiskaprezan, nou nan yon dimansyon grasyez nan rezolisyon kriz lan. Donk, se pa manda nou remèt dèyè moun yo, se pa arete n arete yo, pa gen anyen ke nou pral enpoze yo. Sof ke nou toujou eseye jwenn, fè la part des choses, fè tou de pati yo diskite ansanm, e ansanm yo dakò pou ke dosye an li ranvwaye a la huitaine akoz de sitiyasyon de sekirite. Sa m konnen pa rapò a kesyon sa a, jiskaprezan li pa yon sekrè pou pèsonn ke se yon sitiyasyon deletè, ke pa gen okenn enstitisyon nan zòn nan ki ka fonksyone nan yon sitiyasyon parèy. E men fòk nou pa bay tèt nou manti tou ke polis nasyonal lan jiskaprezan, bon, notamman nou salye l'arrivée du nouveau directeur de la police nationale ki pou mwen gen du pain sur la planche paske kesyon ensekirite an se yon kesyon ki fondamantal pou n rezoud. Men, pa pli ta ke maten an ankò, m te ap diskite avèk direktè depatmantal Lwès lan sou kesyon ensekirite an. E pa bliye nou a la veille de la rentrée des classes, se yon challenge solid li ye pou enstitisyon polisyè la. Paske pa gen yon peyi o mond ke n ka dakò pou sitwayen yo pa ka sikile, pa gen yon peyi o mond ke n ka dakò pou timoun ki pral lekòl ta ka viktim pa rapò a de gang ame, pa gen yon peyi o mond nou ka dakò pou lajistis pa fonksyone paske gen ensekirite. Donk, maten an ankò, nou diskite avèk direktè depatmantal lan. Natirèlman, gen yon CSPN ki te fèt o pli wo nivo de leta pou adrese kesyon an. E, men mwen mande bokou plis ke sa. E, nou planifye, ankò yon fwa, avèk direktè depatmantal lan pou mete yon bakòp fiks pou le moman devan chak batiman piblik ki nan zòn Bisantnè lan. Nou mande pou nan zòn Sent Bènadèt yo mete omwen 2 bakòp solid avèk 2 inite espesyalize. Nou mande pou mete yon bakòp inite espesyalize devan pakè de Pòtoprens e avèk 2 patwouy sistematik ki pou ta fèt 24 sou 24 nan zòn Bisantnè lan. Pou le moman, direktè depatmantal lan di m l ap travay sou sa e dans les heures qui viennent l ap pran les dispositions qui s'imposent. Lè m te rantre nan pakè an, m te bay tèt mwen kòm prensip trete kèlkeswa dosye an ki gen rapò avèk lajistis. San m pa pale twòp sou sa, m ap di ke efektivman dosye sa a te vin nan pakè Pòtoprens e pakè Pòtoprens li fè egzakteman sa l te dwe fè, asavwa, pa janm bliye leson sa a, depi gen krim, e sitou krim finansye, lenstriksyon de dosye sa yo, yo obligatwa. Donk, si enstriksyon obligatwa an matyè de krim, se lalwa ki fè egzijans lan, e nouzot, nou sòm esklav de la lwa, nou redije rekizitwa denfòme nou, konfòmeman a la lwa, e nou te sezi kabinè denstriksyon. Les institutions sont séparées, otomatikman pakè a fin fè travay pa l lan, li pa genyen pou l anpyete sou travay lòt enstans yo. Donk, se nan nivo sa n ye nou. Men enfòmasyon fè kwè ke jij Petit Papa ta libere 3 moun ke yo ta arete nan kad dosye sa a. Bon, depi w nan pakè a, m responsab komisè, m pa responsab jij. Nou konnen ke nou resevwa an mwayèn plis d'une trentaine de plaintes de parents de plusieurs lekòl. Men jan m toujou di an, kritè pou nou konvoke lekòl yo, fòk yo genyen de dokimantasyon ki fyab, ki pwouve ke kesyon frè eskolè lan, li miltipliye pa 2 ou pa 3. Ou di mwens fòk genyen yon kontansye, yon konfli reyèl ant paran yo e elèv yo. Nou resevwa plent yo. Se vre, depi nou resevwa plent, fòk nou fè swivi yo. Byen ke m ap raple moun yo ke komisè gouvènman an toujou konvoke moun yo nan kad chapo òd sosyal ke l ta genyen ki ta twouble. Donk, fòk mwen di w, m ap raple moun yo ke Ministè Edikasyon Nasyonal se enstitisyon santral nan kesyon frè eskolè yo. Men, tout moun te konnen ke jodi an te gen de konvokasyon a la uitèn pou de enstitisyon ke nou te konvoke semèn dènyè lan, e pou nou wè kòman nou ta ka jwenn yon antant alamyab sou kèlke aspè nan lwa. Paske jiska prezan sanble gen kèk difikilte pa rapò a sèvis kontansye ke ministè lan ta sipoze mete an plas pou rezoud kontansye sa yo ant paran yo e direktè etablisman yo. Men an atandan moun yo depoze plent nan pakè a. Donk maten an espesyalman nou te genyen pou nou te tande de lekòl tankou Kolèj Bud, tankou Sen Lwi Gonzag, tankou Sen Lwi de Boudon. Men sa yo evoke ki fè yo pa prezan maten an, se akoz de sitiyasyon densekirite ki nan anviwònman pakè a, nan zòn Vilaj de Dye, zòn Matisan. E lòt pati an te la tou. Donk, yo eseye konprann ke motif lan li fonde. Donk, nou oblije de tout fason gon lòt konvokasyon e a la uitèn pou lekòl ki pa prezante jodi an.